Hello fan mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm avèk lapriyè, m espere tout va bien, pitit nou, mari nou, alantou nou, tout anfòm. E toujou rete nan lapriyè, paske lapriyè se kle. Ok? Ou pa bezwen wè pou w ap gade eta w, jan ke ou ye, peche ou pou di ke ou pa ka lapriyè. Bondye ap toujou tande kri ou yo, ok? So, jodi an m vin fè yon ti pale, m vin fè yon ti videyo pou m pale ansanm avèk medam mwen yo espesyalman, li pou gason, li pou fi tou. Men m ap pale ansanm avèk medam mwen yo espesyalman. Paske gason ansanm avèk fi pa menm, ok? Gason avèk fi pa menm. Se sa k fè espesyalman se avèk medam mwen yo m ap pale, ok? Eskize. So, Deja tou m ap di mèsi avèk chak grenn abòne m yo e m ap pwofite di yo ke m renmen yo anpil e toujou ankouraje m, toujou gade videyo m yo, toujou like, toujou kòmante e toujou kite yon kòmantè pou mwen pou di m kijan de videyo w ta renmen, kisa w ta renmen m fè. Mwen te gen pwojè pou m te ba nou plis bagay, bèl ti videyo de tanzantan sou chanèl la. Men ou konnen, ansanm avèk maladi sa a, kowonaviris lan, moun pa ka pran lari e gen kèk videyo m te vle pote pou nou, pou retire strès pou nou, men m pa kapab. M swete ke nou konprann sa, nou toujou rete aktif sou chanèl la, toujou gade videyo, toujou like yo, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w, mari w, pitit ou, vin sipòte atis Tatoun, ok, nou pap regrèt. E ou menm ki poko abòne, m swete videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Jodi an m vin fè yon ti pale de separasyon. Lè w nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, kòman m te ka di sa? Ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, mennaj ou, mari w, tou sa, nou separe, sa ka rive nou vin pa ka viv, youn pa ka viv avèk lòt, nou arive separe. Medam mwen yo cheri fò nou pran anpil prekosyon. Anpil, anpil, anpil prekosyon. E m swete ke nou gen moral. Paske nòmalman, deyò pa gen pi bon pase sa. Paske ou konn wè gon moun nan men w kòmsi w ap goumen ansanm avè l. W ap lite ansanm avè l. Pou fè vi w oubyen pou rete ansanm avè l. Pa dekouraje, ok? Paske dèfwa Bondye pase w pa eprèv. Bondye fè w jwenn yon pakèt difikilte sou wout ou pou l wè èske vrèman ki lafwa w, kisa w ka sipòte. Èske si w rankontre yon pwoblèm, ki jan de pwoblèm. Paske nòmalman nan vi sa n ap viv la pa gen moun ki pafè non. Humm. Pa gen moun ki pafè. Ou wè moun ou renmen, moun ou bezwen pou fè vi w lan, w ap jwenn li gen yon erè lakay li kanmenm ke ki p ap fè w plezi, ke w p ap renmen. Ou tande medam mwen yo, sa vle di ke li vrèman enpòtan pou nou reflechi, mete tèt nou sou zepòl nou reflechi e ou ka toujou tande yon zanmi, ou ka toujou tande sa yon zanmi di w. Ou tande, ou ka toujou tande sa yon zanmi di w. Ok? Ou ka tande l, ou ka analize l pou w wè èske w ka pran l, mete l an pratik. Konsa tou sa w wè k ap bon pou ou a se li pou w fè. Yon moun ka re, yon moun ka tande w, ou ka eksplike yon moun yon bagay moun nan pa dakò avè w, men se dwa l pou l respekte desizyon w, paske desizyon w fè pati de vi w, pati de ou menm. Ok? But, m p ap fè twòp pale anpil pou video a pa twò long, mwen jis rete sou sa map di w lan. Kidonk li vrèman enpòtan pou w reflechi avan ke ou fèk kite yon relasyon pou al pran yon lòt relasyon. Paske espesyalman pou medam yo, lè nou kite yon relasyon m konnen nap soufri anpil, espesyalman lè nou renmen moun nan, m konnen nou ka fè tout jan de rankont e gen moun kap pwofite feblès nou, se le moman sa lap vin ofri nou syèl la avèk tè a, fè nou kwè nan yon pakèt bagay ki pa menm egziste, lè sa fòk nou fèm, paske nan nan pandan w kite relasyon ou pral kouri pou al fè yon lòt relasyon, ou ka pran anpil echèk, ou ka ansent, ou pat ou pat fin konn moun sa, paske nòmalman ou pa pral konnen lèzòm nan 100 pou 100, men ou ka konnen enpe de li menm. Nòmalman lè w kouri ale nan yon lòt relasyon, moun sa ou pa vrèman konnen l, ou pa konn yon tyès de li menm, ou pa konn anyen de li menm. Li vrèman enpòtan pou nou reflechi avan ke nou kouri al nan yon lòt relasyon, repase sa nou t ap viv la, paske n ap tire yon leson ladan l kanmenm pou erè sa nou te rankontre nan relasyon sa, pou nou aranje l. E dèfwa m toujou di sa, w wè nan relasyon, pa gen yon moun ki janm kòmsi ou sen a 100 pou 100. Se toujou reflechi tout sa k pase ou menm avèk mennaj ou, avèk mari w pou w wè èske w pa koupab. Gon erè ki fè sa rive, gon bagay, ou koupab kanmenm, menm 30 pousan ou koupab. Sa vle di reflechi byen. Ni mesye yo tou wi, men mesye yo menm, yo menm fi a gason pa panse menm jan, ok. Fi a gason, ou ka wè w fèk rankontre yon nèg la, yon mwa, nòmalman ou gentan panse yon pakèt bagay de li menm, ou gentan panse ke ou ta fè pitit, ou ta marye, ou gentan panse yon ta de bagay. Poutan gason pa panse konsa. Gason plis panse ansanm avèk plezi li menm. Se pa ke gason pa panse pou l marye, li pa panse de bagay non, men li pa brit, kòmsi li pa kouri presiblite bagay yo. Kidonk fi pa panse menm jan avèk gason. Ok? Li vrèman enpòtan pou nou reflechi, pa kouri sot nan relasyon pou nou al renmen avèk yon lòt moun. Epi tou, sispann fè moun, fè yon moun ou te ansanm avè l, pa fè l wè. Ok? Li pa enpòtan pou w ap fè moun nan wè, kidonk ou pa t vle fè yon chwa, ou jis fè chwa pou fè moun nan wè. Non, se ou k ap soufri. Gason an li menm li pa gen anyen a pèdi, li p ap soufri. But e ou menm k ap soufri, paske gason an li menm, kisa k nan tèt gason an? Gason an li menm, li pa panse menm jan ansanm avè w. Paske, jan m di w lan, li pa panse ansanm avè w. Si w konnen ke w pral fè yon bagay pou fè gason wè, ou tonbe nan, ou deja echwe. Ou echwe, pa fè anyen kòmsi, paske w te nan relasyon avèk yon moun, ou pral fè l pou fè l wè. Ou pral fè l. Gen de pafwa w konn nan relasyon a moun nan, w ap fè moun nan yon ta de bagay, pa fè sa. Ou menm ki te pran plezi w avèk yon moun w ap fè l fè jalouzi. Dèfwa, ou kanpe w pale avèk yon moun pa eksprè, san ke w pa gen anyen pou di moun nan. Dèfwa, ou pran pòz ou nan telefòn, w ap fè yon ta de bagay jis, non! Paske jalouzi pa yon jwèt. Dèfwa ou panse w ap fè moun nan fè jalouzi, dèfwa lè w fè l fè jalouzi a, chak jalouzi w fè l, li mete l yon kote pou ou. E pandansetan w fè l fè jalouzi a pou initil. Èske w konprann? Toujou ankadre mennaj ou, ankadre mari w, moun ou genyen bò kote w la, toujou ba l respè, mete l alawotè, mete se li k priyorite pou ou. Kòmsi pa bay yon lòt moun ki kòmsi k ap pase nan vi w, yon zanmi oubyen whatever plis valè ke li menm. Ok? Paske dè ke moun nan wè sa nan relasyon ou bay yon moun, yon etranje plis valè ke li menm, ou pa ankadre l, lanmou an de tanzantan l ap an dout de li. Ok, l ap an dout. So, se ti videyo sa m te fè pou nou, jis pou m te fè nou konnen, premye bagay, toujou fè Bondye konfyans, paske lè l fè nwa e jou l pral jou. Dezyèm bagay, pa kouri kite yon relasyon pou w antre nan yon lòt relasyon, w ap vrèman soufri, espesyalman pou fi yo. Twazyèm bagay, sispann fè moun ou avè l la fè fè jalouzi pou ryen. Dèfwa w jis pran plezi w ap fè yon moun fè jalouzi. Renmen pa konn jwèt. Dèfwa, chak jalouzi w fè moun nan fè, li diminye sou lanmou l. Bon, chak moun se yon moun, mwen menm se konsa m wè l. Paske lè yon moun fè m fè jalouzi, tout panse m te gen nan tèt mwen pou ou, paske reyèlman m se yon moun ki jalouz e m malad nan jalouzi. Depi w fè m fè jalouzi oubyen w mete m an dout de ou menm, m p ap vrèman ka konstwi ansanm avè w. Paske nòmalman, m ap an dout de ou menm. E m pa vle moun pretandan, kòmsi gen moun ki pran plezi yo, yo jis fè de seri de bagay pou eksprè. Dèfwa yo montre y ap pale yon moun, dèfwa yo fè yon tèl bagay. Non, evite bagay sa yo, medam mwen yo. Ankadre yon moun ou ansanm avè l, ba l respè e tande l. Paske m toujou tande granmoun di sa tout kote gen respè ap gen disiplin. Tchao, se atis pa nou, zanmi pa nou ki te fè ti videyo sa a pou nou. Mwen renmen nou anpil. M swete ke nou toujou rete nan lapriyè. Nou youn renmen lòt, ok? Tchao. Mwah.